Yo konprann bagay, e pa konsa yo ye non, frè m. Kijan se pa konsa yo ye? Monchè, jodi a mwen k pou di w sa m pral fè nan gagè sa. Wè, mwen, mwen, tonnè kraze m pral parye 3000 dola la sou wa dèvè kòk k ap bat la la, mwen menm. Fò m byen pase. Jodi a la la. Tonnè kraze m kòk sa gade. Gagè sa mwen k ap kòmande. Tande. Monchè. Sa w gen ki fè w kanpe la? Ou konn sa k pase? M ap desann nan gagè a. Lè w sot nan gagè a, ou pral tann mwen nan baz tafya a. Bon, sa k fè w pa ka ale la? M p ap ka al avè w ankò. Sa k fè w pa ka ale? Gade lòt bò a pou w wè. M wè w fanm. Ou wè w fanm? Depi lè l te zo kiki, kounye a l gen grès sou li, m pral chèche l pou m pran enpe grès pou m grese kò m. Fò m gen fanm nan. An! Nou pral yon kote nou pral fè kòb, epi ou pral bay jèn fanm Pòtoprens manje kòb ou? Sa mwen menm m pral nan yon gagè kote yo bat moun. Bat kòk mwen menm m pral bat moun mwen menm. M p ap ka al avè w ankò. Ou mèt fè wout ou pou kò w. Depi lè l te zo kiki, m ap file l. Sa pa gade w. Ou konnen m? Kote w konnen m? E ras ou m ye? M konn dòmi devan pòt lakay ou. E ras papa w mwen ye? A ki figi misye? A kisa w wè figi m sanble? Al bay jèn fanm Pòtoprens manje kòb ou. M pa nan madoda non frè m nan. M tou di w sa, m pa nan madoda. On sèl bagay m ap di w, si w ap tou pwofite fè on foto, fè on foto avè m, paske w p ap wè m ankò kote m prale a. Vye granmoun kannay. Kounye a w te konnen m te kannay, gad dan w, a bab malfektè w la.